Mezanmi, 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 nouvèl tou cho nou sot pran Etazini la. Donald Trump, li atake biznis. Biznis kiyès? Se biznis nèg ki te fè l vin prezidan. Nèg ki ede l, ki depanse prè de 300 milyon de dola pou l arive prezidan. Enben, jodi a, Trump li menm li atake biznis Elon Musk, li fè konnen ke machin Tesla yo, yo pa bon machin, piga moun Etazini achte l e li entèdi pou yo vann li Etazini. Mezanmi bagay la mare. E manman pitit mare senti w nan Etazini, nouvèl cho, nouvèl nan bon ti mamit, avèk Gary Nèg Kanperen, mezanmi bagay la cho, bagay la cho, bagay la cho. Trump atake biznis Elon Musk, li di li pral fè pyès moun pa dwe achte machin Tesla nan Etazini. E li pral entèdi vant machin sa sou tout teritwa a. Nou ka wè Elon Musk li vrèman plonje nan sa yo rele regrè, li regrèt, li regrèt ke l ta al ede on nèg konsa, on nèg rasis konsa, on nèg konsa ki ba l kou nan do sa, li di li regrèt ke l ta al ede l. Zanmi nou konn kijan bagay la ye, se pa sèl Ayisyen ou ede k ap vin trèt ou, k ap vin trayi w. Enben, menm nan peyi aletranje, menm blan yo ki pa menm koulè ansanm avè nou, gen trèt pami yo. Enben, Elon Musk di li regrèt anpil, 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 anpil ke li t al ede on nèg konsa vin prezidan. Nouvèl nan bon ti mamit, zanmi m di m kijan w ap pran strès la Etazini, oubyen si w Ayiti di m kijan w ap pran strès la pou pitit ou, zanmi w oubyen fanmi w Etazini.